Hello, hello guys, welcome back to my channel. My name is Bibi Chipio. If you are with me for the first time, welcome. Bonsoir mes amours. Non pa m se Bibi Chipio. Si ou avè m pou la première fois, bienvenue. E ou menm ki poko abòne avè m, sa w ap tann? Mèsi paske ou pral fè sa. E ou menm ki fè sa deja, mwen di w yon gran mèsi e mèsi a tout nouvo abòne m yo. Nòmalman mwen toujou fè videyo mwen lè vandredi, lè dimanch. Toujou espere avèk videyo mwen. Mwen gen anpil bèl sipriz pou nou nan videyo m yo cheri m yo. M gen anpil bèl temwayaj ki pou ban nou fòs e m gen anpil bèl konsèy pou nou. Jodi an sa mwen vle devlope avè nou mes chéris sitou medam mwen yo. Konnen kiyès n ap antre nan vi nou. Se sijè m jodi an. Konnen kiyès n ap antre nan vi nou. Avan nou antre nan on moun nan vi nou, al konsilte Bondye. Paske lè Bondye ap bay, li bay bon bagay. Mes amours, je vous garantis. Lè Bondye ap ba ou, li ba w bon bagay. M ap pran yon kout temwayaj de mwen menm. Te gen yon fwa, nan premye eksperyans mwen, mwen te foure men m mwen te pran. Mwen te foure men m mwen te pran. Mwen te chwazi yon moun nan vi m. Men malerezman, sa ete mal toune. Sa ete mal toune. Nou vin separe. Ou konnen poukisa? Paske m pa t kite Bondye chwazi pou mwen. M pa t kite Bondye chwazi pou mwen. Se sa k fè jodi an, mwen pa ta renmen fi parèy mwen yo fè menm erè a. M pa ta renmen ni gason, ni frè m yo fè menm erè a. Lè nou ap chwazi konn kiyès n ap antre nan vi nou. Se pa tout moun nou wè k a vès nou pral di se moun de byen. Se pa tout moun nou wè ki parèt mature nou pral di ke moun sa ka fè n yon moun. Le pli souvan gen yon seri de jèn fi lontan, sitou nan epòk, m te ka di nan epòk laj mwen tou, nou te toujou ap fokis sou moun ki gen matirite lè nou di ah petèt si m pran pèsonaj sa a, Petèt li pi gran pase m, li pi mature pase m, li ka konprann mwen. Dèfwa nou konn twonpe nou mes amours. Ou konn jwenn le pli souvan se moun ki pi mature lan, se li ki pi mete l nan pozisyon tankou moun ki pa konprann anyen oubyen yon moun ki pa fòme. Yon moun ki gen dwa di w ke l mature, li antre nan vi w. Si l di w li mature, l antre nan vi w, li ta sipoze konprann ou. Pa egzanp, lè w pran yon, m ap pran egzanp lè w pran yon mari ki ba w yon espas de 5 a 10 an oubyen 7 an. Si w pran yon gason konsa pou mari w, men li ta sipoze reprezante non sèlman yon mari pou ou, m p ap di papa w, paske papa w p ap janm pran w pou madanm, men kòmsi yon konseye, ou konprann, yon konseye, yon enstriktè, tankou yon moun k ap fòme w, kòmsi gen bagay si w manke ki te ka ede w, kòmsi pou pran plis matirite ladan yo. Ou konprann? Pou pran plis matirite ladan yo. Men se pa pou kòmsi pou vin rann ou, m te ka di w, pou trete w tankou timoun. Le pli souvan, lè moun nan mature pase w, li pran w tankou timoun, li pa respekte w, li pa gade w pou anyen. Dèfwa yon moun konn antre nan vi w, li di w konsa ke, bon, m ap pran chans avèk mesye sa, kòm m wè li sanble yon pèsonaj ke li ka konprann mwen. Oubyen m ap pran chans avèk dam sa, kòm m wè l pi mûr pase m, m panse m ka pran yon chans. Non! Se pa sa k solisyon. Solisyon an se konnen kiyès ke w ap antre nan vi w. Avan w antre moun nan nan vi w, se al kot Bondye, konsilte Bondye. Lè se ou menm k ap foure men w pran. Lè se ou k ap foure men w pran, w ap toujou tonbe sou move grenn nan. Men lè se Bondye k ap chwazi pou ou, k ap foure men pran pou ou, m garanti w, m garanti w ke w ap tonbe sou bon grenn nan. Paske Bondye pa konn, pitit Bondye pa konn mande l yon pwason pou l ba l yon koulèv. Ou konprann? Pitit Bondye p ap mande l yon mouton pou l ba l yon kochon pa respè. Paske Bondye di nan pawòl li, quiconque demande reçoit. Li di si w mande m, m ap ba ou. Ou konprann? Li di m si w mande m ap ba ou. Sa vle di si m mande Bondye m nan, m maje lafwa m, Bondye ap ban mwen. Bondye ap ban mwen. Mes amours, ou wè lè ou foure men ou pran, Je vous garantis, lè se ou k foure men ou pran, ou marye avèk yon moun se pa konsantman Bondye, ou marye avè l, se gade w ap gade w ap wè, moun sa, li te konn soti, l antre byen ta, li pa respekte w, li ba w, li pa ba w valè, li di w nenpòt mo k sot nan bouch li, ou konprann? Li di w nenpòt mo k sot nan bouch li, li vin gade w tankou timoun, li gade w pou tòchon pye, li pa respekte w. Li pa respekte w. Ou konn sa k fè li pa respekte w? Paske se yon moun konsa w te chwazi. Se moun sa yo, lè w chwazi yo konsa, se pa Bondye k chwazi yo pou ou, se sûr ke ou p ap janm erez, ou p ap gen yon, ou p ap janm gen yon maryaj erez. Ou menm mesye, si ou annik foure men w ou pran pou kont ou, se nòmal. Se nòmal pou fi a ap gonfle machwè sou ou. Se nòmal pou l pa gade w pou anyen. Se nòmal pou l pa respekte w. Se nòmal pou l pa ba w regle anyen pou li. Ou pale avè l, li tou prèt avèk ap bous, ou pa ka pale avè l. Depi w pale avè l, ou leve plim sou do l, ou enève l. Ou konprann? Ou enève l. Men lè se Bondye k ba ou, tout jan w vire l ou bon. Ban m pataje yon senp temwayaj avè nou. Aprè ke m te fin kite avèk ex mari m, m al kot Bondye. Mwen di Bondye, mwen te foure men m, mwen te pran pou kò m. M di, Senyè, sèt fwa si m pa vle foure men m pou m pran pou kò m. Se ou k pou fon chwa pou mwen. Paske m pa konn chwazi. M pa konn chwazi, se ou k konn chwazi paske m konnen tout sa w fè toujou bon. Si w ap ban m, w ap ban m bon bagay. M te fè sa, m te aji lafwa m. M te kite Bondye fè chwa pou mwen. M te gen plizyè moun sou wout mwen, m di Bondye m pa ka chwazi. M pa ase mwen menm pou m chwazi paske m pa konn kè lèzòm. Se Bondye k konn kè lòm, moun k ap vin nan vi w la. Gen moun ki vin nan vi w, se yon pwazon li ye nan vi w. Gen moun ki vin nan vi w, se, li, kòmsi m ta di w, li twomatize vi w. Si w pa gen bon Bondye anndan w, ou ka tiye tèt ou. Ou ka tiye tèt ou. Yon movèz relasyon ka fè w tiye tèt ou, ka fè w detwi vi w. Se konn ki moun w ap antre nan vi w, konn ak kiyès w ap fè fas. Paske le pli souvan, moun ou wè k abiye an vès la, sa pa vle di pou otan li son moun serye. E menm fi ou wè ki mete wòb li anba pye l, sa pa vle di li son bòn fanm pou sa. Se sèl Bondye ki gen je espirityèl ki ka fè w wè, ki ka fè w wè moun ki anfas ou a. Toujou mande Bondye sa, di Bondye, m pa dakò pou m chwazi, ban m zye espirityèl pou m ka fè yon chwa, paske m pa vle fè nenpòt chwa. Si w te fè yon premye chwa, w te echwe ladan l, poukisa w pral eseye pou yon dezyèm pou kont ou? Non, se pou kite Bondye chwazi pou ou, paske Bondye pa konn manje kouraj pitit li. Pa gen anyen w mande Bondye l pap ba ou l. Pa gen anyen w mande Bondye pap ba ou l. M te mande Bondye, Bondye ban mwen. Mes amours, se di m ap di nou, nou pa kwè m. M te mande Bondye, mwen mande Bondye, m pa janm bliye sa, an novanm. Novanm m ap fè demand mwen a Bondye. Desanm 2017, m mande Bondye on mari. Bondye ban m yon mari, mes amours. Se temwayaj vivan m ap ban nou. Li ban m on mari. Lè m fin gen mari m, malgre sa m toujou ret nan lapriyè. Paske lè w gen yon moun nan vi w, ou poko konn moun nan. W ap aprann konnen moun nan, se pou toujou ret nan lapriyè. Se pou toujou ret nan lapriyè, pou Bondye transfòme moun nan, kèlkeswa tip de moun li ye a, se pou Bondye transfòme l, paske si se Bondye k ba ou l, l ap mete l nan pozisyon pou l viv avè w. Li p ap maltrete w, li p ap fè w pase mizè, l ap konprann ou, l ap respekte w, l ap ancheri w. E vrèman vre, nou kòmanse, nou renmen, nou fè 1 an renmen. Lè m fin renmen, m di Bondye, m pa dakò pou m fè tenten, fò m vle pou m marye. E vrèman vre, choz di choz fèt, Bondye fè m marye avèk moun nan. Nou marye, mes amours. Nou marye. Sa vle di, nou pa dekouraje lè nou wè nou poko wè, kòmsi bagay yo poko ap mache. Y ap mache, men se sèlman fè Bondye konfyans. Mande Bondye pou l chwazi pou nou. Se pa tout moun ki parèt nan vi nou pou n konnen ke moun sa li pral fè bonè nou. Non. Paske moun nan le pli souvan li konn parèt tankou ti Jezi, epi kou kòmanse viv avè l, ou wè se yon lisifè ke w te epouze an pèsòn. Ou konprann? Ou e lè sa ou wè moun nan pouse tout grif li, e lè sa ou wè moun nan li gen tout kalite bagay. Sa vle di se pou nou gen bon Bondye anndan nou, se pou nou mande Bondye pou l chwazi pou nou. Nan pwochèn videyo m yo mes chéris, m ap di nou davantaj. M ap di nou davantaj paske m gen anpil pou nou. Ou menm ki poko abòne avè m cheri m yo, m ankouraje w fè sa. M ankouraje w pataje videyo a avèk yon lòt zanmi. Pa bliye sone ti klòch la tou pou lè m gen notifikasyon pou n ka gen notifikasyon, poutèt lè m fè videyo pou n ka gen notifikasyon videyo ke m ap genyen yo. M renmen nou anpil mes amours. Ok. M renmen nou anpil. Pa bliye abòne, like, kòmante. Si nou gen kesyon, pa ezite poze kesyon. Bibin open for you. M se enfimyè nou, m se konseyè nou, m se zanmi nou. Nou laj pou nou pale avè m. Ok mes amours. M renmen nou anpil nan Jezi. Ke Bondye beni nou. Bye.